Sa k pase, sa k ap fèt, kijan nou ye la? Ok, yon ti pesi m ap fè la, m demontre, m deside fè ti videyo sa, yon ti videyo kout, pou m ka montre nou kijan mwen fè pèsi mwen. M deja kòmanse deja. So, ok, so, ok, so sa e pèsi, piman dous, piman dous, jòn sitwon, jòn abriko, wouj. Ok, sa yo se ti piman dous yo te. M pral montre nou kijan yo sanble. Epi sa se powo, sa yo se powo. M mete yon pake powo, yon pake, ok, m t achte 2 pake powo, but yo vini avèk tankou, like, chak vini avèk 3 ti pake, yon bagay konsa. Se New York mwen t achte yo, paske m wè New York bagay sa yo vann pi ba pri ke New Jersey, so m t achte yo pandan m sot travay. Yeah. So sa yo n ap gade la, se mòso jenjanm yo ye. Ok. Apre sa, m te achte yon tèt pèsi, m pran pi fò ladan l. Then, wi, kisa m mete ladan ankò? Wi, pèsi, ti piman dous yo. Ok, lay. Mwen kale yon tèt lay edmi. M pa mete twòp. Yon tèt lay edmi. Ok, so, apre sa, mwen blende epis lan avèk ti ji sitwon sa. M konn blende l avèk vinèg, lòt vinèg lan, I mean vinèg pou vyann, so vinèg mwen fini. Epi m pa itilize twòp tou paske ou konnen vejetab yo se dlo yo ye. So yeah, yon ti zing pou pa eklate blende an, boule l whatever. Ok, m pral montre nou kijan ti piman dous yo sanble. Ok, yeah, jan m te di nou an, men ni m achte 2 pake konsa, chak vini avèk 3 diferan pake, m pa konn si nou konprann. Wi. So mwen pran yon pake ki gen 3, epi m pran yonn nan sa ankò. Ok, m swete nou konprann. Ok, apre sa m t achte yon pake piman dous ki gen 4 diferan koulè piman ladan li. Li te gen 4 diferan piman wouj ladan l, piman dous. M t achte pake an 2 dola an New York. So grenn piman dous yo m konn peye yo 1 dola, konn peye 2 dola, 2 dola 99 New Jersey. So, yeah, m poko dekouvri kote ki vann pi ba pri. Ok, ok, sa, m pran pi fò nan piman dous yo, nou ka wè jòn abriko an, jòn sitwon an, wouj, epi vèt lan. Vèt lan te pi gwo ke tout, so nou ka wè m pran pi fò pou m ka fè epis lan. Yeah, piman dous yo. Nou wè yo? Yo sanble piman pike, but se piman dous yo ye. M t achte pake a 1 dola. M sezi lè m wè l, m oblije pran li. Lè m tounen ankò, m ka pran epi m rache mete nan frijidè a pou m ka manje, pou m ka fè manje pa m. Paske m gon ti dayèt ki vle kòmanse la, chak lè m kòmanse m ka. Ok, yeah, so sa yo se piman dous, so m pran bon kou ladan yo, m rache, m lave, epi mete, m ka fè epis lan tou. Sèl sa sale anpil, but lòt sèl m renmen sèvi an fini. So se sa m gen la. Sa, apre sa m mete yon ti pwav, yon ti pwav tou piti. Apre sa, m ap mete 2 grenn magi sa yo. Ok, ban m montre nou sa m gentan blende deja. Men sa mwen gentan blende deja. Nou wè? Ok, kounye a la m pral montre nou kijan mwen blende li. Ok, so, sa se vejetab yo mwen gentan mete. Nou wè 2 grenn, kijan yo rele bagay sa ankò? 2 grenn magi yo. Sa yon grenn piman pike, grenn piman fò. Sonje se 3 m te di nou mwen mete. Ok, mwen gentan mete ti sèl lan. Ok, men ti ji sitwon an, nou pral wè yon ti tak, yon ti zing. Ok, nou wè, yon ti zing. Oh, m mete twòp menm. Ok, kounye a m pral bouche l. Ok. Nou wè. Ok, nou wè. E tchak tchak, m tchak tchak li. Kounye a m pral retire l. Ok, so nou wè blendè a te plen, nou wè mwen tchak tchak li, nou wè jan l gentan desann byen ba. So sa m ap fè, m p ap retire l non, paske l poko fin blende. Alright, so kounye a m ap kontinye mete toujou. M ap kontinye mete toujou. M pa plen blendè a twòp non, m pral fèmen l kounye a. Ok, e kenbe m kenbe telefòn nan nan men m, sa telefòn nan m ap fè videyo a. Ok, yeah, so m pral fèmen l kounye a, m pral kontinye tchak tchak li ankò pou m refè l desann ba, pou m kontinye mete ankò. Nou wè jan l ye, jan l tchak tchak. Sa poko epis la non, li poko fin blende. Ok, m ap kontinye mete toujou. Ok, ou pa ka plen blendè a twòp. Ok, kounye a m pral fèmen l, m kontinye tchak tchak li. Ok, so mwen fèk mete dènye ranje a, m pral tchak tchak li epi m tou blende epis lan. Ok, m pa kite l twò blende twòp, twò fen. Tankou manje ti bebe, yon bagay konsa. M pa konn kijan pou m esplike nou. So, yeah, so nou wè, li pa twò fen. Kounye a m pral vide l nan sa. Nan sa m te deja blende avan. Ok, kounye a la, nou sonje m te mete de grenn magi yo nan dènye ranje a. So, kounye a m pral pran yon kiyè pou m ka brase yo, pou m make sure tout epis lan gen menm gou. M pa konn si nou konprann. Tout epis lan gen piman, epi tou tout gen sèl. E pa pou di yon pati gen bon gou, lòt pati pa gen bon gou. So, kounye a nou brase l. Nou wè jan ti epis lan byen bèl. Gen defwa m konn fè apa, men m pa tèlman fè apa ankò, paske m pa fè l twò pike, twa grenn piman pike pou m wè ki degre l ye. Dwèt mwen pwòp. M poko souse dwèt mwen, so yeah, dwèt mwen pwòp. Ok, gon ti gou pike, piman an avèk jenjanm nan. E sitou nan tan fredi nou ye, ti jenjanm nan byen bon. Ok, nou wè jan l byen bèl. M kwè m brase l ase, wi. Brase l ase. Ok, sa e nan jan de gode sa mwen mete epis mwen. So sa se yon ti rès m te rete, m pral tranpe yon vyann la. M tou fin avè l, epi m a lave sa pou m ka separe epis lan epi m mete l nan frijidè. So si l twòp, m ka mete yon, si toulède plen, m ka mete yonn anlè, yonn like nan frizè a, kote ki fè glas lan, and then yonn pa anba nan frijidè an, pou m ka sèvi sa anba. And then lè sa anba a prèske fini, so m a desann sa ki nan frizè an, pou l ka deglase, pou m kontinye sèvi avè l. Alright. Ok, so, si w te gade videyo sa nan kòmansman pou jiska lafen, thank you so much. Mèsi anpil, anpil, anpil pou tan w. Alright? Ke Bondye beni w. Pase bon apremidi oubyen pase bon jounen. Bye bye.